Se kòman w ap swiv sitiyasyon Venezuela jounen jodi a la pa rapò a kesyon èd imanitè, kote ke nou konnen ke gen peyi Etazini ki di ke fòk Venezuela pran èd imanitè sa a. E kòman w ap viv bagay sa? Ki rezèv ke w gen sou kesyon sa? Venezuela pa peyi ki ta sipoze nan sitiyasyon pou l bezwen èd imanitè. N ap raple moun yo, èd imanitè se pou peyi ki sibi anba yon seri de katastwòf tankou inondasyon, tranblemanndetè, siklòn, e tranblemanntè, epi avèk kesyon maladi. Kòman rele sa ankò? Se lè sa a yon peyi bezwen. Lè epidemi tonbe. Epidemi tonbe. Venezuela se yon peyi, se premyè pisans nan kesyon rezèv petwòl anba tè lakay li, aprè, siman aprè Arabi Sawoudit. Sa vle di Venezuela gen sifizaman de mwayen fas a jan pri petwòl la ye jounen jodi a pou l fè fas a pwoblèm lakay li. Men jodi a, Ameriken mete l nan yon sitiyasyon paske li pa ka vann pwodui li, sa vle di petwòl li a li pa ka vann li. Ou wè, li mete l nan yon sitiyasyon anbago, li pa kab achte sa l bezwen, e l mete l nan yon sitiyasyon, lajan l gen deyò nan men lòt moun, nan men lòt peyi, li pa ka rantre lajan sa yo. Pa egzanp, ann Ayiti, li te gen 80 milyon dola ameriken, US, nan mwad me pase a, pou Ayiti te voye ba li sou kesyon dèt, li pa t ka jwenn lajan sa a paske pou l ta fè yon transfè, fòk se Ozetazini pou l pase, Etazini ap bloke l lajan sa a, visye bò isit te oblije desann anba a, Venezuela, Venezuela te ba yo kòb sa, m pa konn si se prete l prete yo oubyen kouman l ba yo l. Sa vle di, yo vin mete l nan yon sitiyasyon, jounen jodi a, Ameriken pa ka konprann yon peyi ki rich lakay li, ki gen tout mwayen lakay li, li mete l nan yon sitiyasyon tèt chaje jodi a pou l di ke l pral ba li èd imanitè. Pou rezon sa a, nou menm pa bò isit, nou solidè konplètman avèk Maduro ki refize pran bagay sa nan men Venezuela, ki mete l nan yon sitiyasyon jodi a k ap trete l kòm pòv. Sa vle di ke w ta twouve ke gen anpil ipokrizi anndan kesyon sa a, se sa? Non, men gen anpil ipokrizi. Ameriken di li se papa, li se pwofesè an demokrasi, pandansetan se Ameriken jodi a ki pa rekonèt yon eleksyon ki fèt kote gen anpil moun k al vote ladan l, men k ap soutni yon rejim kowonpi bò isi, yon rejim, yon enkilpe ki enkilpe jodi a ki twouve l gen 2 rapò kont li nan rapò Kou Siperyè dè Kont, Ameriken ap soutni l. Pandansetan, Ameriken mete pèp Venezuela nan yon sitiyasyon tèt chaje. Pandansetan, yo di se 500 mil moun ki te vote Jovenel sou 6 milyon 500 mil, sa vle di 6 milyon edmi e 500 mil ki vote l. Epi Ameriken ap adore l jounen jodi a. Epi pandansetan, Maduro li menm ki te gen anpil moun ap vote li, al vote l, Ameriken di l pa prezidan, Ameriken pran yon lòt moun li mete kòm prezidan, yo te rele sa izipatè. Ou konprann? Li pran yon lòt moun li mete prezidan ki pa t al nan eleksyon, epi l di se li ki prezidan lejitim. Kòman ou ka konprann yon nèg ki pa al nan eleksyon ditou epi ou di l lejitim, epi nèg ki t al nan eleksyon an, menm lè m ka konprann ou gen dwa di ou pa rekonèt li si w vle, men ou di l pa lejitim. Epi vwala ke ou pran yon lòt nèg ki pa al nan eleksyon ditou epi ou di l lejitim. La a nou panse ke fò lemonn antye yo menm yo gade anba wòb ameriken, paske ameriken chita, li pa ranmase wòb li, fò yo gade anba wòb ameriken pou yo wè chouchoun ameriken, pou yo wè ameriken se yon ipokrit li ye, se yon raketè, ameriken se yon raketè, donk li bezwen peyi mete tèt atè pou li. Donk se kesyon petwòl la ki enterese l, paske se kesyon petwòl la ki fè l te al asasinen, li al asasinen Kadhafi, se kesyon petwòl la ki fè yo te al asasinen Saddam Hussein, e se kesyon petwòl la tou ki fè jounen jodi a y ap pousuiv Venezuela.